222 fransè ki di une heure d'une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, oui, entre le mal et le bien, entre le ciel et la terre, oui, entre le mal et le bien, il est une nou kapab chita. E mwen wè anpil moun kòmsi yo la, yo pa la. M pa konnen si se grangou a k kòmanse anvayi yo. E Yo gen rezon yo. Mwen menm espesyalman m grangou. M grangou tou. Tout moun la nèt grangou. Ok, nou pral voye yo ale. E pou nou, e nou pral pase nan faz de prezantasyon e remèsiman. E ann nou aplodi prezans Bondye sou lavi koup yè swa ke nou konnen ki te, nou te selebre yon maryaj yè swa. Nou pa konnen si frè Denel la, e nan yon segonn oubyen ann nou di nan yon minit pito, e n ap prezante yo pou w kapab wè, ou menm ki pa t la. E maten an, se yon favè Bondye fè yo. E yo tou nèf ankò maten an nan tanp lan, pou yo kapab kontinye bay Bondye glwa, ke li menm sèl ki merite, pa de lòt ankò. Pa lòt moun ankò, sèl Dye ki merite sa. Uno, dos. Legliz, Bondye beni w. Di m di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Yon lòt fwa, Bondye beni w. Nou di Bondye mèsi an premye pou gras li, pou sa li fè pou nou, paske si li kapab etire nou kote nou te ye, li mete nou nan plas sa. Se gras Bondye fè nou, se yon gras nou pa t ap kapab achte, nou pa gen anyen nou te ka fè pou nou te jwi gras sa. Nou di Bondye mèsi pou sa. E yon lòt fwa ankò, nou remèsye legliz la an gwo, ki te ede nou, ki te bay tout sipò li, kèlkeswa tit ou te ye, nou pa konnen. E ou gen yon salitasyon, yon remèsiman, e ke nou pa ka site chak grenn moun, paske si nou ta ap site, nou p ap konn non tout moun la, e nou p ap gen tan pou sa tou. E premyeman, nou remèsye komite a, espesyalman pastè avèk tout lidè yo, e mesye yo tou, ki ban nou sipò yo. E dezyèmman, nou remèsye gwoup dam nan, ki fè tout sa yo te kapab pou nou. E nou pa bezwen di plis, men nou kwè jèn yo, timoun yo, yo ede nou. Chak grenn moun ki la, yo gen yon fason yo sipòte nou. E petèt, menm lè nou menm nou pa konnen, men Bondye konnen. E pou rezon sa a, nou di chak moun ki ap viv nan sitiyasyon sa a, nou wè li enpòtan e pou ta fè yon fason pou sòti. Paske nou anndan yon legliz. M mèt di sa, nou anndan yon legliz. Paske si se te pou mwen menm nan moman sa, m pa konn pou kilè m t ap soti nan plas sa. Paske se pa jodi a m te vle soti ladan l, men ou konnen bagay yo pa fasil. E se rezon sa a m ap voye konsèy sa a, sitou pou jèn yo. Ou menm ki potko tonbe nan plas sa a, fè yon fason avan pou fè yon fason pou w pa tonbe ladan l. Paske se pa yon sitiyasyon m te janm swete pou m te viv ladan l pou menm yon segonn. Men, m arive fè omwen yon dezan ladan l. M wè sa se kòmsi m ta di yon malonèt. Se yon malonèt li ye anvè mwen e a Bondye. E ke m pa t santi m alèz ditou kote ke m te toujou ap reflechi sa. Si toutfwa yon pwoblèm ta pase m, swa ke m tonbe m mouri, sèke m, menm lè m te fè konbyen tan anndan legliz, men m p ap eritye wayòm syèl la. E kote m t ap reflechi tou, e Satan mete anpil difikilte, anpil baryè. E pandan ke m te al mete yon jou travay nan mèkredi ki mèdi lavèy jou a, e mwen te sou tèt yon andam byen wo, e kòmsi m ta di omwen yon dezyèm plant, paske li gen omwen yon 23 liy blòk, e se kòmsi li ta yon kloti, men li pa kloti paske yo pral kouvri l anlè, mwen t ap panye sa sou do a. E lè nou rive nan yon kolonn anlè nèt, nan tèt kolonn nan, E andam nan twò wo e twò ba, nou pa ka rive anlè, nou te oblije mete yon ekalèl anlè, nou kanpe sou tèt andam nan pou nou kapab mete yon ti bout rèb, pou nou mete yon gancho epi pou nou pa vye dam. Men kòmsi m ta di w sa se yon aksidan l ye. E lè mwen kòmanse rale gancho a, ou konnen kote sa, ou prèske pa gen anyen pou kenbe. Ebyen, menm kote a, e bout e règ m te met dèyè a, li chape, epi fè gancho a frape m la. E lè m reflechi kote l frape m nan, nenpòt ti erè sa atè m ta pral tonbe, e si m tonbe, pa t ap gen lavi pou mwen pou wotè m t ap soti a. E se gade m gade, menm kote l frape m, santi se kòmsi je a pran fle, w ap gade la, l gen yon ti mak. Men Bondye fè m gras. E kòmsi tou, se pa premye fwa Bondye ap fè gras sa yo pou mwen. E, bon, si m ta kanpe m ta ap temwanye de lavi m, paske m kwè m gen anpil bagay pou m ta di, men pa gen tan pou sa. E mwen remèsye legliz la, e an jeneral. E yon lòt fwa ankò, m remèsye pastè, madan pastè, e komite a, kèlkeswa komite dam, komite jenès, komite dam, e legliz la, komite dòm nan, kèlkeswa tit ou te ye, nou remèsye w an gwo. Nou kwè si gen yon bagay pou nou di, n ap di l aprè, ke Bondye beni w, n ap pase mikwo a a fi a epi l ap di sa l ap di. Legliz Bondye beni nou. Amen. A tout sa m timid. Pou sa Bondye fè pou mwen. Silans, silvouplè. Pou sa Bondye fè pou mwen, m pa ka di pa, m pa ka pa di Bondye mèsi. M ap di pastè mèsi a tout lafanmi. M ap di lidè yo mèsi pou sa yo fè pou mwen. M ap di goud dam nan mèsi pou sèvis yo rann mwen. A tout moun yo nan legliz lan an jeneral. M pa di plis ankò non. Amen merci merci ke Bondye beniw nou ke Bondye pran kontwòl lavi nou dakò merci e nou pa konnen si gen yon lòt nouvo moun avèk nou andedan ki vini yon premye fwa e nap prese pou nou kapab salye sè Jephthanie. Ke nou wè w maten an la, ke gras Bondye kouvri w. M espere w byen. Dakò. E si nou pa ta wè sè David, kòm nou deja konnen mari a la, nou deja konnen kòm sa te pase nan gwoup la, e moto te frape pitit li, alò li lakay la, li lakay la si nou pa ta wè l. E si nou pa ta wè dotre moun ankò, E sèlman ke non Bondye beni. Amèn sou lavi yo. E an nou pase nan faz de remèsiman pou nou kapab. E akò ok. Men, mwen toujou konn al asiste, nou konvèti anba, e imigrasyon an ban pwoblèm, mwen konvèti nan legliz, mwen sa pa poze m ankò pou nan legliz, mwen di sa chwazi yon legliz se pou fè fè mache. Mwen se priye avè yo. Mwen mande pou nou ede m lapriyè tou. Mwen mande pou nou ede m lapriyè. Pou m ka pèsevere ansanm avè yo. Amen merci dakò ou sòti nan legliz pastè pastè petion ah sou la vitolia ok trè byen sa merci ou kapab chita ok e pa gen yon lòt ankò non an nou ok dakò sèvant nou ou byen lakay ou alò si ou santi la vitolia twò lwen imigrasyon ou pè sòti E jan w deja di, w ap chèche yon kote pou w kapab pèsevere, ki pa yon pwoblèm. Alò, sèl konsèy m ap toujou ba ou, jan m toujou di l, e sèlman fè pastè w konnen zòn nan lwen pou ou, imigrasyon ap bay pwoblèm, w ap. Ok, trè byen. Ok, trè byen. Ok, mèsi bokou. Trè byen. Ok. E nou pase pou nou kapab remèsye espesyalman e ansanm avèk tout staff lidè ki ansanm avèk nou yo pandan 2 semèn revèy ke nou te mete tèt nou ansanm pou nou te kapab e fè ansanm nou. salye yo e nou remèsye yo tou pou sipò yo. E dezyèmman, n ap remèsye ansanm avèk les membres d'accueil ki se byenneme frè Rodney e frè Jose e frè Dinozè. E nou salye nou pou bèl sèvis ke nou te bay pandan 2 semèn sa, nou pa t bouke e ni dispanse moman tou. E nou swete ke gras Bondye, li kapab toujou akonpanye nou pou nou kapab toujou travay. Se pa sèlman nan jou sa yo pou nou travay non, toujou ede nou voye je. Amèn. E paske nou pa konn plan Bondye, sèlman Bondye gentan konnen li menm. E nou ap remèsye ankò e ansanm avèk les invités ke nou te genyen avèk nou yo, byen ke nou te fè yo apèl si l posib pou yo kapab la avèk nou maten an, nou pa t ap gen kote pou nou ba yo chita tou, e pa vre? Nou pa t ap gen kote. Li byen bon yo pa vini, twòp chalè. Nou jwenn yon ti kote pou nou ka bon ede kò nou. Paske si yo te vini, se kanpe nou t ap kanpe. Nou di Bondye mèsi paske yo pa t vini. E ki se byenneme frè pastè Jacqueline Fenelon. E nou voye yon bèl salitasyon, byen ke yo pa la, pou byenneme pastè Lagneau Pierre. E ankò nou vrèman voye yon salitasyon, byen ke l p ap tande kreyòl la, e pastè e Valerio Morel, e ki se pastè dominiken an ki la a menm, bò kote nou an tou prè, paske yo te bay prezans yo pandan semèn yo avèk nou, e nou voye yon remèsiman avèk pastè Lamaritza di kote Barrio Nuevo, nan Disedmi, ki genyen pastè mari l ki se akonpanye l, ki yo rele l Raphaël Bencosme. E nou voye yon salitasyon avèk tout yon remèsiman pou pastè la Guillermina ki anba Ceuta e ki se menm pastè nan menm konsil la ansanm avèk nou osi. E n ap kontinye pou nou kapab voye yon salitasyon avèk tout yon remèsiman pou moun sa yo ke nou pral site la ki pa t la avèk nou, ki pa t prezan avèk nou, byenke yo te jwenn lèt la, men yo pa t vini, men nou pa kont, nou pa kont sa, moun sa yo pa t prezan, nou pral site yo, ki se pastè Ramon Núñez, ki te dwe prezan avèk nou, paske se li menm ki presbitè tout konsil ki fè menm afilyasyon ansanm nan konsil sa a, se li menm ki vrèman la pou voye je, men nou wè l pa janm reponn avèk.